Oditè e oditris k ap koute m kounye a, jodi a m pral pale avèk nou sou l'histoire de Job. E lekti de la Bib ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Jòb premye, vèsè 6 a 22, e Jòb 2, vèsè 1 a 7. Jòb premye, vèsè 6 a 22. Yon jou, tout zanj Bondye yo te reyini devan Senyè a. Satan vini tou nan mitan yo. Senyè a mande l konsa, Kote ou sòti? Satan reponn, M sot moute desann toupatou sou latè, mwen t ap pwomennen gade. Senyè a di Satan konsa, Èske ou te wè Jòb, sèvitè m lan? Pa gen tankou l sou tout latè. Se yon nonm san repwòch ki mache dwat nan tout sa l ap fè. Li gen krentif pou Bondye, li toujou ap chache fè sa ki byen. Satan reponn li, Atò, se pou granmesi Jòb gen krentif pou ou konsa? Ou toujou pwoteje l, li menm, moun lakay li ansanm ak tout sa li genyen. Ou beni tout sa l ap fè, bèt li yo plen peyi a. Men kite w manyen byen li yo pou w wè. M garanti w l ap di sa l pa dwe di sou ou nan figi w. Senyè a di Satan, Bon, ou mèt fè sa ou vle ak byen n yo, men m tou pale w, li menm pa manyen n. Se konsa Satan vire do l, li ale. Yon jou, pitit gason ak pitit fi Jòb yo te nan gwo resepsyon kay pi gran frè a, yo t ap manje, yo t ap bwè diven. Yon mesaje kouri vin jwenn Jòb, li di l konsa, Nou t ap raboure tè ak bèf yo, femèl bourik yo t ap manje toupre, lè yon bann moun Sabeyen vini, yo tonbe sou nou. Yo pran tout bèt yo, yo touye tout moun ou yo. Se mwen sèl ki sove pou m te ka vin di w sa. Misye pa t ankò fin pale lè yon lòt moun kouri vini. Li di konsa, Loraj tonbe sou mouton yo, li boule ni bèt yo, ni gadò yo. Se mwen sèl ki sove pou m te ka vin di w sa. Misye pa t ankò fin pale lè yon lòt moun rive. Li di konsa, Twa bann moun Kaldeyen yo tonbe sou chamo yo. Yo pran yo, y ale ak yo. Yo touye tout moun ou yo. Se mwen sèl ki sove pou m te ka vin di w sa. Misye t ap pale toujou lè yon lòt moun vin rive. Li di konsa, Pitit gason ak pitit fi w yo t ap manje, yo t ap bwè diven lakay premye pitit gason w lan. Lè yon sèl gwo van tanpèt leve sòti nan dezè a, li kraze kay la, li touye tout moun. Se mwen sèlman k sove pou m te ka vin di w sa. Lè Jòb tande sa, li leve. Yon sèl lapenn pran l, li chire rad sou li, li koupe tout cheve nan tèt li, li lage kò l atè, li bese tèt li, epi li di, San anyen m sòti nan vant manman m, san anyen m ap tounen anba tè. Seyè a bay, Seyè a pran, lwanj pou Seyè a. Malgre tout malè sa yo ki te rive l, Jòb pa t fè ankenn peche, ni li pa janm di sa li pa dwe di sou Bondye. Kounye a, chapitre 2, les versets 1 à 7. Yon jou, tout zanj Bondye yo te reyini devan Senyè a. E Satan te vini tou nan mitan yo. Senyè a mande l konsa, Kote ou sòti? Satan reponn, M sot moute desann toupatou sou latè, mwen t ap pwomennen gade. Senyè a di Satan konsa, Èske ou te wè Jòb, sèvitè m lan? Pa gen tankou l sou tout latè. Se yon nonm san repwòch ki mache dwat nan tout sa l ap fè. Li gen krentif pou Bondye, li toujou ap chache fè sa ki byen. Se kounye a li kenbe m. Ou wè, se pou granmesi ou t ap pouse m pou m te fini avè l. Satan reponn li, Lavi miyò pase byen. Yon moun va bay tout sa li genyen pou l pa mouri. Men, si ou manyen kò pa l menm, ou mèt sèten fwa sa a, l ap di sa li pa dwe di sou ou nan figi w. Senyè a di Satan konsa, Ou mèt fè sa ou vle avè l, men pa touye l pou mwen. Lamenm, Satan vire do l, li ale, li fè gwo bouton pete sou tout kò Jòb, depi anba pla pye l jouk nan po tèt li. Pawòl Senyè a. Ke Letènèl, Bondye nou an, li beni pawòl sa nou sot tande a, pou edifikasyon chak moun ki t ap koute l. Amèn. Maintenant, prions Dieu. Papa m ki nan syèl la, men mwen vin devan w, m vin di w mèsi dèske jodi a ou ban m opòtinite sa a pou m pale nan non w. Mwen mande w tanpri souple, pa kite m di anyen ki sot de mwen menm, men fè ke tout sa m a di a vini de ou menm, afen ke moun k ap koute m yo, y ap edifye. Mwen priye w konsa, au nom de ton Fils Jésus de Nazareth, li menm k ap reye bò kote w au siècle des siècles. Amen. Tit mesaj mwen jodi a, se Istwa Jòb ak ki leson yo ka tire nan li. Labib rakonte nou istwa yon nonm ki te rele Jòb, ki non sèlman te gen lakrent de Letènèl, men ankò li te mache toujou dans les voies de Dieu. Sòm 128, vèsè premye. Li te viv kontinyèlman dans l'amour, dans l'honnêteté et dans la sanctification. Donk, an brèf, li te yon vrè modèl à suivre. Gran òm de Dye sa a, swivan sa Labib di nou, li te trè rich. Li te posede 7000 brebi, 3000 chamo e 500 pè bèf, 500 bourik, e li te gen anpil moun ki t ap travay avèk li. Jòb premye, vèsè 3. Tout bagay te mache trè byen pou li, jisko moman ou pou dè rezon endepandan de volonte li, tout bagay chanje. An un clin d'œil, li pèdi tout richès li, e sa k te pli mal la ankò, li pèdi tout pitit fi li e pitit gason li ke l te renmen anpil. Malgre tout difikilte sa yo ki ta kapab ensipòtab pou anpil moun, li pèdi soutyen madanm ni ki t ap ankouraje li pou l kite afè Bondye a. E li osi pèdi soutyen tout bon zanmi ni, tout moun ki abite bò kote l. E sa k te pi rèd la, li vin malad, gon ilsè ki frape misye de la tèt o pye, Jòb 2, vèsè 7. Men sa ki te parèt fòmidab nan tout istwa sa a, se ke misye pa janm renye lafwa, li toujou gen konfyans nan Bondye l. Mentnan grann kesyon n ap poze tèt nou kounyela a, se kòman Jòb te fè pou l te ka simonte tout difikilte sa yo? E apati de istwa sa a, ki leson nou menm kapab tire jodi a? Pou nou kòmanse. Oditè e oditris aktyèlman alekout. Lese mwen fè dabò yon ti rezime de istwa sa ki ase tris e osi ase enpòtant. Labib di nou nan Jòb premye vèsè 1 ke nan peyi d'Uts te gen yon nonm ki te adore Dye, e nèg sa non ni se Jòb. Misye te trè rich e li te sòti nan yon grann famiy. Abitid li se te toujou ede tout moun bò kote l ki nan bezwen. Satan li menm ki se enmi acharne de tout moun k ap mennen yon vi entim avèk Dye, t ap obsève l de prè. E yon jou, Dye di Satan, Èske w wè sèvitè m nan ki rele Jòb? Pa gen yon moun ki kou wè l sou latè. Li tande mwen, li fè tout sa ki byen. Jòb premye, vèsè 8. Satan reponn li, Kounye a, se pou granmesi Jòb gen yon krentif? Ou pwoteje li, ou ba l tout sa l bezwen, epi men tout bèt li yo kouvri peyi a. Men, si w etann men w sou li, an pou touche tout sa li genyen, w ap wè. Mwen si ke l ap kanpe anfas ou, epi l ap modi w. Alò, Dye di Satan kounye a, si se konsa, m ba w pouvwa pou w touche tout byen ke li genyen yo. Men atansyon, pa mete lamen sou li. Jòb premye, vèsè 9 a 12. Satan pwofite de okazyon sa a pou l fè Jòb sibi tout malè inimajinab, malè w pa ta imajine. Dabò, li voye yon bann volè, lè Sabeyen, vòlè tout bèf e tout bourik Jòb yo, Jòb 1, vèsè 15. E answit, gon dife ki pran, ki tiye tout mouton Jòb yo e tout sèvitè l yo, Jòb 1, vèsè 16. Yon lòt gwoup de volè, lè Kaldeyen ki fòme an twa band, yo jete yo sou chamo yo, yo vòlè yo, Epi tout sèvitè ke yo jwenn, yo tiye yo. Jòb premye, vèsè 17. E ankò, yon bagay ki rive ankò ki pi rèd, tout pitit Jòb yo, ni fi yo, ni gason yo, yo tout mouri. Yo te lakay gran frè yo, yo t ap manje, epi kay la tonbe sou yo. Jòb premye, vèsè 19. Jòb, byenke li te trè tris akoz de evènman sa yo, misye pa janm fatige adore Bondye. E Labib rapòte nou, apre ke misye fin sibi tout bagay sa yo, misye leve, li dechire rad li, li kale tèt li, li jete kò l atè, epi l pwostène, epi l di konsa: M sòti toutouni nan sen manman m, m ap retounen toutouni ankò nan latè. Letènèl bay, Letènèl pran, ke non l beni. Jòb 1, vèsè 20 e 21. Nan chapit 2 a, nou aprann ke yon lòt fwa ankò, tout zanj Bondye yo te reyini devan Senyè a, e Satan ankò te vini tou nan mitan yo. Senyè a mande l konsa: Kote ou sòti? Satan reponn: M sot moute desann toupatou sou latè, mwen t ap pwomennen gade. Senyè a di Satan konsa: Èske ou te wè Jòb, sèvitè m lan? Pa gen tankou l sou tout latè. Se yon nonm san repwòch ki mache dwat nan tout sa l ap fè. Li gen krentif pou Bondye, li toujou ap chache fè sa ki byen. Se kounye a li kenbe m. Ou wè, se pou granmesi ou t ap pouse m pou m te fini avè l. Satan reponn li: Lavi miyò pase byen. Yon moun va bay tout sa li genyen pou l pa mouri. Men, si ou manyen kò pa l menm, ou mèt sèten fwa sa a, l ap di sa li pa dwe di sou ou nan figi w. Senyè a di Satan konsa: Ou mèt fè sa ou vle avè l, men pa touye l pou mwen. Lamenm, Satan vire do l, li ale. Li mete yon ilsè malè sou Jòb ki pran tout kò l de la tèt o pye, Jòb 2, vèsè 7. Sa m ta renmen nou remake è ke Satan, dans un premier temps, li te di Bondye si Jòb pèdi byen l yo, l ap modi Bondye anfas. Ebyen, Bondye pèmèt Satan touche tout byen Jòb yo. Sa ke Satan te fè, men li pa jwenn rezilta li t ap tann nan. Mentnan li retounen ankò vin jwenn Bondye e li di Bondye sèt fwa si ke lavi miyò pase byen. Yon moun va bay tout sa li genyen pou l pa mouri. Men si ou manyen kò pa l menm, ou mèt sèten fwa sa a, l ap di sa li pa dwe di sou ou nan figi w. Senyè a di Satan konsa: Ou mèt fè sa ou vle avè l, men pa touye l pou mwen. Sa ke Satan te fè, men ankò une fois de plus, li pa t jwenn rezilta li t ap tann nan. Piske Jòb, malgre soufrans yo te di, malgre madanm li t ap dekouraje l, li pa janm di move pawòl. Li toujou kontinye adore Bondye ki te trè satisfè de konduit li, Jòb 2, vèsè 9 e 10. Men nou konnen li te arive yon moman ke Jòb, ki pa yon anj, men ki yon imen menm jan avè w e mwen menm, li te kòmanse ap panse ke malè li yo, yo vini pwobableman de Dye. E li menm ap poze tèt li kesyon, poukisa mwen menm ki yon òm jis devan Dye, mwen gen tout pwoblèm sa yo? Mentenan, piske l ap jistifye tèt li li menm, plito ke l ta kite Bondye jistifye li, Jòb 32, vèsè 1, 2, li gen twa zanmi ki te vin wè li, ebyen, zanmi sa yo fache. Zanmi sa yo, se youn ki rele Elifaz, Bildad e Tsofar, ki te aprann sa k ap pase Jòb, ki malè Jòb ap viv, yo te vin vizite l pou yo te ka konsole l, Jòb 2, vèsè 11. Labib rapòte nou ke twa vizitè sa yo m sot site la a, olye ke yo rekonfòte Jòb kòm previ, yo pito dekouraje l. Poukisa? Paske yo lese l enpresyon ke se peche l ki fè petèt Bondye ap pini l. Alaverite, se pa t leka. E Dye li menm nan Jòb 42 vèsè 7, li blame twa zanmi sa yo paske daprè sa Labib rapòte nou, Zanmi sa yo pa pale de Dye avèk dwati lè yo te anfas Jòb. Tout sa Jòb t ap di yo de li menm, li se yon nèg ki jis, e li pa konn kijan sa fè rive l, yo menm yo prefere ap di l konsa ke se yon peche l fè ki fè Bondye ap pini li, men yo pa eksplike l bagay la jan pou yo ta eksplike li. Donk, nou kapab di ka ke piske yo pa konprann travay ke Bondye ap fè avèk Jòb la, yo jije l fosman. Yo jije l fosman daprè konpreyansyon yo limite de Bondye. Donk, an se sans, yo pa reyèlman ede l. Se sa nou kapab konkli. Sa pwouve reyèlman ke les pensées et les voies de Letènèl, li pa janm menm jan avèk sa nou panse nou menm. E nan Ezayi 55, vèsè 8 a 9, men sa li di nou, Lide pa m pa menm ak lide pa nou, chemen pa nou pa menm ak chemen pa m, se Senyè a menm ki di sa. Menm jan syèl la byen lwen anwo latè, se konsa lide pa m byen lwen anwo lide pa nou, chemen pa m byen lwen chemen pa nou. Alò, te gen yon trè jèn òm ki te rele Eliyi ki te prezan tou avèk twa zanmi Jòb sa yo. Misye t ap swiv konvèsasyon antre Jòb avèk zanmi sa yo. Konvèsasyon sa yo, n ap jwenn yo nan chapit 4 a 31. Men, misye pa t vle di anyen paske l te trè jèn, men lè li wè twa nèg sa yo pa kapab mete Jòb dans le vrai chemin pou Jòb te ka konprann sètèn choz, misye pran lapawòl. E lè li pran lapawòl la, dans les chapitres 34, 35 et 36, n ap wè ke li te itilize diferant fason, de fason ki pa sanble avèk fason pa mesye yo. Paske li menm sa l te fè, de preferans, li pataje avèk Jòb diferant fason ke Bondye itilize pou l teste, pou l felisite, pou l korije e pou l epwouve pitit li yo. Alò, an pasan, fò m fè nou konnen ke Eliyi tou li menm li pa t dakò avèk Jòb ki deklare tèt li jis devan Dye. E poukisa sa rive li? Jòb 32, vèsè 2. Men kòm nou kab remake, li anplwaye de estrateji e de metòd ki byen diferan de twa zanmi l yo. Men an definitiv, sa k te toujou bon lakay Jòb, è ke malgre doulè li, malgre tout konfizyon li, li toujou gade konfyans an Dye. Pa bliye pawòl li di nou nan Jòb 14 vèsè 14, li fè nou konnen ke kèlkeswa jan bagay yo ye, l ap toujou gen espwa jiskaske bagay yo va chanje. Alors, il faut que nous admettre que Job, à un certain moment donné, li te un peu troublé. Li te sitèlman twouble ke li menm modi le jour de sa naissance. Paske nan Jòb 3 vèsè 3, nou wè l di nou konsa ke, ke jou m te fèt la e jou m te ne a pa t janm te egziste. Tande youn nan enpresyon n yo nan Jòb 19 vèsè 6. Konnen ke se Bondye k ap pouswiv mwen, se li menm ki anvlope m nan filè li. Men Dye, anfen, te pale avèk Jòb. E Dye di, Ki moun sa k ap fè diskou san entèlijans sa yo? Jòb 38, vèsè 2. Kote w te ye lè m te fè latè? Jòb 38, vèsè 4. Poukisa w rete w ap di ke men jis, paske m detwi inosan kòm le koupab? Jòb 9, vèsè 22. Aprè ke Jòb tande lavwa de Dye k ap pale avè l, ebyen Jòb konprann erè li, epi li prezante dè ekskiz a Letènèl nan Jòb 42, vèsè 3 a 6. Men sa l di Letènèl, Ou mande kisa mwen ye menm pou m ap poze kesyon sou plan travay ou, ak yon bann diskou ki pa vle di anyen? Mwen te louvri bouch mwen pale sou sa m pa konprann, sou bèl bagay ki twò fò pou mwen. Ou te mande m pou m koute sa w ap di m, pou m pare pou m reponn ou. Sa m te konn sou ou yo, se sa lòt moun te konn di m. Kounye a, mwen wè ou ak je mwen. Se konsa, mwen retire tout sa mwen te di yo. Mwen kouche sou sann ak nan pousyè, m ap mande padon. Quelle grande confession de yon moun ki non sèlman gen la crainte de Dieu lakay li, men osi l gen konsyans de feblès li. Labib rapòte nou ke finalman, Letènèl mande a Jòb pou l al priye pou twa zanmi yo ki pa t kapab ede li jan li menm Bondye ta vle a. E apre sa, Letènèl te retabli misye nan premye eta li. Jòb 42, vèsè 10. Sètadi ke non sèlman li ba l le double de sa l te posede avan, men ankò, Jòb te gen chans de mouri à un âge très avancé. Jòb 42, vèsè 17. Donk, Bondye beni l akoz de konfesyon l ki te sensè, e sitou akoz de obeyisans li a yon moman ou tout bagay te parèt pou li difisil e menm prèske enposib. Mentenan mwen fini avèk rezime istwa a, yon istwa ki reyèlman touchant. Mentnan ki leson nou menm k ap tande m la a nou kapab tire de tout bagay sa yo? Ebyen, premyè leson nou kapab tire, vrè richès nou se lòske nou gen Dye nan vi nou. Se sa ki vrè richès pa nou. Paske Labib di nou nan Mak 8 vèsè 36, Kisa sa ta sèvi yon moun pou li ta genyen lemonn antye si l pèdi lavi li? Ou ankò, en d'autres termes, que sert-il à un homme d'être riche si Dieu pa avèk li? Labib rapòte nou ke Jòb te trè rich. Men, malgre tout richès sa yo, sa pa t kapab anpeche li te vini a un certain moment donné youn pami moun ki te pli tris nan epòk li t ap viv la. Listwa de Jòb li pèmèt nou konprann pawòl Jezi te di nan Sèmon sur la montagne, lòske li anseye nou pou nou pa anpile richès nou isit sou latè, kote vè ak lawouj ap manje yo, kote vòlè kapab vòlè yo pote ale. Okontrè, anpile richès nou nan syèl la, paske la, pa gen vè ni lawouj ki pou manje yo, ni vòlè ki pou pran yo pote ale. Matye 6, vèsè 19 a 20. Se egzakteman sa ki rive Jòb avèk byen l yo. Des voleurs kouwè les Sabéens et les Chaldéens, yo vòlè ni bèf li yo, ni chamo l yo, ni mouton l yo, yo anlve yo, yo tiye tout sèvitè li yo. Ka Jòb la, kòm nou kapab wè, li te trè grav. E sèl bagay ki te ede Jòb pou l sòti nan sitiyasyon sa a, se pèseverans li dans la foi en Dieu. Car si en un clin d'œil, li te pèdi tout byen l yo, ki te tanporè e efemè, ebyen, li pa t pèdi amou ke Bondye gen pou li a ki est éternel. Kite m di nou an pasan, se pa di m di pou moun pa gen byen, pou moun pa gen richès. Non, Bondye pa kondane yon moun ki gen anpil byen e ki gen anpil lajan. Non, lwen de la. Men lòske bagay ou genyen yo koz ou vin yon idolatre, e idolatri a pouse w a neglije Bondye, mentenan Bondye kondane bagay sa yo. Car nan pwojè Bondye pou nou, li ba nou bagay yo sur la terre pou nou domine, men non pou n pa lese bagay sur la terre domine nou. Se pou sa, nan Matye 6 vèsè 33, Jezi di nou konsa, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, epi tout lòt bagay yo ap vini nòmalman. Annefè, Jòb, byenke li te rich, misye te konnen ke vrè richès li se pa t byen materyèl li te genyen yo, byen ki tanporè e efemè. Men vrè richès li se relasyon entim li gen avèk Bondye a ki etènèl. Paske li menm, Jòb pèsonèlman, li di nou nan Jòb 22 vèsè 25 ke le Tout-Puissant se li menm ki lò l, se li menm ki lajan l e se li menm ki richès li. Se vre, li te pèdi tout bagay, byen li yo, pitit li yo, li te renmen anpil la, men akoz pèseverans li dans la foi en Dieu e akoz de rega li ki toujou tounen vers le ciel, Letènèl te beni l, li te retabli l jan ke l te avan, e li te akòde l le double de sa ke l te gen avan, swivan Jòb 42, vèsè 10. Donk, ou menm, frè m avèk sè m k ap koute m la, konnen toujou nan lavi ke vrè richès ou, se lè Bondye avèk ou. Si Bondye pa nan vi w, kèlke richès ke w gen, ou se l'homme le plus pauvre du monde. Alelouya. Dezyèm leson, Dye toujou gen kontwòl eprèv nou yo. Lòske nou gen pou n fè fas a bokou de difikilte nan vi nou, ou ankò lòske nou gen anpil moun k ap pèsekite nou, youn nan bagay pou nou konnen, Dye li okouran e li gen kontwòl la. Si ou gen yon tèl konsepsyon, sa ap pèmèt ou avèk fasilite kontrekare tout santiman de pè ou de dekourajman ke w kapab genyen, paske trè souvan pwoblèm yo, yo toujou fè w chagren. Nan ka sa a, istwa de Jòb la kapab sèvi nou degzanp. Car malgre li pèdi tout byen l, malgre dèy pitit li yo mouri, malgre maladi k atake li, li pa janm pèdi lafwa. Paske li konnen menm lòske l pa konn kote bagay sa yo sòti, tout pwoblèm sa yo, li pa konn kote yo sòti, men li konnen ke Dye l ap sèvi a, li gen kontwòl de tout choz. E mwen panse se yon bòn nouvèl pou ou menm k ap tande m la. Lòske pyès moun pa ka konprann sa k ap pase w, kòm pa egzanp les trois amis de Job ki pa t ka konprann sa k ap pase Jòb, ebyen Jezikri li menm konprann toujou pwoblèm ou. Paske nan Ebre 4, vèsè 15 a 16, Labib fè nou konprann ke Jezikri se pa yon moun ki pa konnen sa nou te soufri, paske li menm tou, li te soufri tou. E piske li te soufri tou, li konnen soufrans nou. Donk, pa konsekan, li konprann ou e l ap pòte w sekou. Lese mwen raple w, ou menm k ap tande m la, ke gran Bondye sa n ap sèvi a, li konn tout bagay e pa gen anyen ki echape l, daprè 1 Jan 3, vèsè 20. Se li menm menm ki di nou nan Ezayi 46, vèsè 10, ke li anonse dè le kòmansman sa ki dwe arive, epi lontan davans, li di nou sa ki dwe akonpli. Donk, an fen de kont, m ta renmen nou konnen ke pa gen anyen ki kapab parèt difisil devan Bondye sa n ap sèvi a. E devwa nou, se pou nou gen plèn konfyans nan li menm, kar se lè sa a n ap santi nou an sekirite, piske n ap konnen ke non sèlman li konnen le poukwa e le kòman de tout pwoblèm nou genyen, Men ankò, li fè nou yon pwomès tou. Li di nou li pap janm abandone nou tanke nou kontinye fè konfyans nan li menm. Donk, an fen de kont, ki pa nou janm bliye ke gran Bondye sa a n ap sèvi a, l ap toujou gen kontwòl tout eprèv nou, menm jan l te genyen yo pou Jòb. Twazyèm leson. Bondye pap janm kite yo tante nou yon jan ki depase sa nou ka sipòte. Yon bagay trè enpòtan m ta renmen nou remake nan istwa Jòb la, sè ke Bondye li pèmèt Satan teste Jòb. Men avèk de limit ke Satan pa gen dwa depase. E se sa ki pwouve la souverènte de Dye sou tout bagay e sou tou lèzèt vivan. Kite m di nou trè byen ke notre grand Dieu, li veye aske nan chak tès n ap sibi, li etabli de limit ke Satan pa ka depase. Poukisa? Paske dènye mo a se li menm ki pou genyen l kòm le grand Dieu. Dènye mo a se li menm ki pou genyen l kòm le Seigneur des seigneurs. E li menm ki est le maître par excellence. Se pou sa, lapot Pòl li menm nan 1 Korentyen 10 vèsè 13, men sa l di nou. Li di nou ka ke Tout tantasyon nou jwenn sou chemen nou, se menm kalite tantasyon sa a tout moun jwenn sou chemen pa yo. Men Bondye li menm toujou kenbe pawòl li, li pap kite yo tante nou yon jan ki depase sa nou ka sipòte. Men, lè nou va anba tantasyon an, l a ba nou fòs pou nou ka sipòte l, pou nou ka sòti anba li. Oditè e oditris k ap koute m kounyela a, m ta renmen nou konnen ke nan tout eprèv nou wè nou gen yo, Dye li plase dè limit. Se poukwa vi nou toujou pwoteje lòske nou demere nan prezans Bondye a. Pa gen anyen ki kab rive yon moun ki fidèl a Bondye si Bondye pa pèmèt li. Donk, sesi etan di, yon sèl bagay nou gen pou n fè, se gen konfyans nan Bondye sa a. E to ou ta, n ap wè, kòm Jòb ki t ap soufri anpil te wè, n ap wè glwa l manifeste nan vi w. Donk, tout sèvitè e tout sèvant de Dye, reste toujou kalm lè eprèv yo ap frape w. Reste toujou kalm lè difikilte de lavi yo ap frape w. Car notre grand Père Céleste, li pap janm kite ke pwoblèm ou genyen yo depase w. Katriyèm leson. Toujou gen espwa, menm lòske pou ou menm, tout espwa sanble pèdi. À l'œil nu, lavi de Jòb pa t otre choz ke yon veritab katastwòf, paske li te pèdi tout bagay, bèf li, bourik li, mouton, pitit li, e menm sante l te deteryore. Nan Jòb chapitre 19, li pale nou anpil de pwoblèm li. Li fè nou konnen ke li abandone, prèske tout zanmi l abandone l. Se sa li aprann nou nan vèsè 14 la. Men, malgre tout doulè li, malgre tout konfizyon li, li toujou gade konfyans an Dye. E men sa li di nou nan vèsè 25 e 27 chapit 19 la. Mwen menm, mwen konnen moun ki gen pou vin pran defans mwen an. Byen vivan. Se li menm an dènye k ap kanpe sou latè pou pale pou mwen. Apre m fin mouri, l ap mete m kanpe bò kote l. M a wè Bondye ak pwòp je m. Se mwen menm menm k ap wè l, se p ap yon lòt moun. Pa bliye pawòl li di nou nan Jòb 14 vèsè 14, li fè nou konnen ke kèlkeswa jan bagay yo ye, l ap toujou gen espwa jiskaske bagay yo va chanje. Mentnan, ann nou fè yon ti reflechi. Lòske tout bagay ale byen pou yon sèvitè de Dye, se toutafè nòmal ke li konfye l an Dye, paske tout bagay ale byen. Men dans le cas de Job, ou okontrè tout bagay ale mal, kisa ou panse Jòb ta ka fè nan ka sa a? Ebyen, Jòb montre nou, se lè sa a ke lafwa an Dye li endispansab. Li pwouve nou alaverite ke li renmen sensèman Bondye epi l sèvi l avèk konviksyon, avèk amou e avèk devosyon, menm kan li te santi l abandone li menm. Konsèy ke m ap bay chak moun k ap koute m la a, se toujou gade espwa w, menm jan avèk Jòb, menm kan tout bagay ou sanble pèdi pou ou, toujou gade lespwa. Senkyèm e dènyè leson. Eprèv yo trè souvan, yo ede nou grandi. Frè m avèk sè m yo, mwen konnen ke pou anpil pami nou, eprèv yo, yo siyifi chagren. E fò souvan, nou menm konn konsidere eprèv yo kòm bagay ki pa ta dwe vin nan vi nou, kòmsi m ta dwe lè eprèv la frape m se paske mwen se yon moun ki manke sèvi Bondye. Epoutan, lese m di w ke se pa sa eprèv yo ye. Eprèv yo pa la pou detwi w, epoutan, yo la pou yo konstwi w pafwa. E yo la osi pou rann ou pli fò. E trè souvan, eprèv yo, ce sont des tests ke Bondye ap fè w pou l konnen kote w kanpe. E pafwa tou, eprèv yo, yo konn pou edifikasyon ou, ou pou la glwa de Dye. An nou pran egzanp de yon moun k ap viv san li pa gen okenn eprèv. Ebyen, trè souvan, moun sa a, li gen yon sètèn tandans à être un peu négligent au point de vue spirituel. Men sa diferan lòske kretyen sa a, olye ke l gen yon vi ki dous, men li genyen sètèn eprèv, sètèn difikilte de la vi. Lè l gen difikilte sa yo, li oblije priye plis. Lè l gen difikilte sa yo, li oblije panse a Dye plis. Donk, lèzeprèv, pafwa, yo ede w. Yon erè m pa ta janm renmen nou youn la komèt, se panse menm jan Jòb te panse a, ke yon bon sèvitè de Dye pa ta sipoze gen eprèv nan vi l. Yon bon sèvitè de Dye pa ta sipoze gen difikilte nan vi l. Lwen de la! E Jòb li menm kapab sèvi w egzanp. Kar byen ke Labib rapòte nou ke l te yon òm entèg e dwa, ki te gen lakrent de Dye e ki te detounen l toujou di mal, sa pa t anpeche ke l gen de malè e de soufrans ki te atake l. Yon prèv ke eprèv ou difikilte de lavi yo pou les injustes aussi bien que les justes. Mentnan, apa legzanp de Jòb e de Jezikri ki te soufri anpil, Labib rapòte nou ke plizyè pèsonaj Ansyen Testaman yo, osi byen ke pèsonaj Nouvo Testaman an, anpil ladan yo te soufri anpil e menm twouve lamò akoz de fwa yo. Sa m ta vle konseye pèsonèlman a tout sèvitè e sèvant de Dye, se pou yo konsidere eprèv e difikilte de lavi kòm dè okazyon pou yo fè dè koreksyon nesesè nan vi de chak jou yo, pou yo ranfòse davantaj fwa yo e pou yo grandi plis dans la foi et dans la sanctification. Ke yo pa janm kite yo entimide pa antouraj yo, ki trè souvan, kòm les amis de Job, kapab panse ke eprèv yo se konsekans peche ou fot yo. E menm oka ou vrèman eprèv yo ta konsekans peche yo ou fot yo, ke yo pa pèdi tan ap chache ekskiz pou yo jistifye yo, ke de preferans yo pwofite de lè sitiyasyon pou yo grandi davantaj dan la fwa e dan la santifikasyon, an pasan sensèman pa la konfesyon e la repantans. Men finalman sa Jak 1, vèsè 12 di nou: Ere lòm ki sipòte avèk pasyans la tantasyon, ka aprè ke l gen viktwa sou tantasyon an, l ap gen la kouwòn de vi ke Leseyè pwomèt a moun ki renmen l. An konklizyon, mwen vle repete pou nou sa ke m toujou di nan mesaj avan yo. Lè ou se yon sèvitè de Dye, sa pa vle di konsa ke ou pa kapab gen difikilte nan vi ou. Sa pa vle di ke ou pa ka gen pèsekisyon. Men sepandan, lòske w gen pou fè fas a yo. Se pou n toujou gen konfyans nan Bondye, li menm ki souveren, li menm ki jis, li menm ki sen. E piske Sòm 18 vèsè 30 di nou ke vwa l yo, yo pafèt, ebyen konnen tou ke tout sa l fè e tout sa l pèmèt rive w, li pafè. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, daprè Women 8 vèsè 28. An nou konsidere Jòb pa egzanp. Jòb te yon òm ki te dezespere, ki pa t menm konprann anyen nan sa k t ap pase l yo. Men piske l te toujou gen pèseverans dan lafwa, e piske l te aksepte enbleman yo korije l, ebyen finalman Bondye beni l e Bondye retabli l jan ke l te ye a, Jòb 42 vèsè 10. Pa bliye ke non sèlman Dye pèmèt li rekouvre sante l, E li te genyen 10 pitit, sèt gason e twa fi, an ranplasman de sa l te pèdi yo. Men ankò, Bondye ba l de fwa pli de richès ke avan. Lè nou konpare Jòb premye, vèsè 3, avèk Jòb 42, vèsè 12, men sa nou wè. Jòb te gen alafen 14 000 brebi olye de 7 000, 6 000 chamo olye de 3 000, 1000 pè bèf olye de 500 e 1000 bourik olye de 500 ke l te gen avan. Sa fòmidab! Donk, nou ka konfime, san ke nou pa gen okenn dout, ke Jòb, piske l reste fidèl e entèg malgre tout difikilte li te gen yo, ebyen li kontredi Satan, paske l pwouve Satan ke Reste enkondisyonèlman fidèl a Dye. Menm lòske bagay yo twò di pou ou, li posib. E piske li menm, li te reste fidèl malgre tout pwoblèm li yo, Dye grandman rekonpanse l. Donk, oditè e oditris k ap koute mwen, responsabilite w devan Dye, se fè kòm Jòb, obeyi l, fè l konfyans e soumèt a volonte l, ke w konprann volonte li ou non. M ap lese nou avèk pawòl sa yo ke nou twouve nan Jak 5, vèsè 11. Nou di byennere tout moun ki soufri avèk pasyans. Ou tande pale de la patience de Job e ou wè kisa Senyè a te fè pou li. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou, frè nou an Kris Marc Similien, ki vle kite nou avèk pawòl sa ke nou jwenn nan Nonb 6, lè vèsè 24 a 26. Se pou Senyè a beni nou, se pou l pran swen nou. Se pou Senyè a fè nou santi li avèk nou, se pou l gen pitye pou nou. Se pou Senyè a fè nou wè jan li renmen nou, se pou l ban nou kè poze. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. Yon lòt fwa ankò, mèsi anpil e ke lapè Senyè a rete avèk ou jodi a e pou tout lòt jou k ap vini yo. Amèn.